Mwen salye tout moun ankò yon fwa de kote de YouTube e de kote de Facebook, e ke sa ke m pral pataje la gen pou wè avè m, avè w, menm si ke lotè prensipal se Madam Muscadin. Bondye beni w. Nou kapab tande anpil bwi, nou kapab tande anpil estera, nou kapab tande anpil moun k ap fè bwi sou dosye sa. M pral pran le tan pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou. Premyèman, Madam Muscadin te marye avèk mari l. Yo te sou chè a ansanm, yo te kenbe men ansanm. Gen yon kote lè yo antre ansanm, ki se anndan chanm yo, mwen menm avè w nou pa la. Petèt pitit yo ka la. Petèt yon manm de fanmi, yon moun k ap travay ka vizite anndan pou netwaye, pou reponn avèk sèvis yo. Men mwen menm avè w nou pa konn vi pèsonèl moun yo. Se sa k fè, lè yon bagay fè bwi, pa kouri pote opinyon w san ke w pa panse. Pa kouri fouye bouch ou san ke w pa konprann. Sa ka rale malediksyon sou ou. Sa ka rale pwoblèm sou lavi w. Ou pa fè sa. Sonje byen ke ou menm tou se yon moun. 12, 13 ans de cela, Madan Muscadin pa t ap panse jounen jodi a e sa k t ap rive. Le moman l te konn sou chè a avèk mikwo l nan men l, li pa picture yon jou l t ap vin fè sa jounen jodi a. Sa vle di ke li enpòtan yon jou, chak jou, de tanzantan pou veye sou lavi w. Premyèman, nou konnen gen kèk legliz k ap fè kòmantè. An nou pale sou sa. Pou nou menm k ap fè kòmantè, k ap lonje dwèt sou Shalom, ki di Shalom pa bon. Si se pou pa bon, Shalom peche grandman devan zye Bondye. Si se pou fè bagay ki pa bon, wi Shalom antò. Fason ke l pran kòb, fason y ap di moun pot lajan, fason sa y ap fè pou yo pran lajan, li pa bon, m dakò. Pastè Muscadin pa bon, nan sans sa, m dakò. Se pa paske mwen di l pa bon, se paske li klè, daprè sa Bondye mande, a daprè sa l ap fè, li pa bon. Se pa nou k rete di l pa bon paske li fè nou menm pèsonèlman bagay ki mal, men lè n ap gade sa Bondye mande a sa l ap fè ke l di se pou Bondye, nou jije kont, nou di li pa bon. Se menm jan tou lè n ap gade sa Izo, sa mesye 400 Mawozo ap fè, nou kapab di li pa bon. Men nou pa vini ak yon kouto pou n touye l, nou pa vini ak yon manchèt pou n kraze l, nou sèlman gade sa Bib la di, nou gade aksyon pote kòb sa, nou gade sa k ap fèt la, nou di li pa bon, nou dakò se klè, nwa sur blan, li pa bon. Men gon bagay m vle w konprann jodi a. Pandan se tan ke pastè Muscadin, madan Muscadin, avèk tout gwoup li yo, san konte lòt manm legliz la, yo tande tout pa bon sa yo, yo pran nouvèl sa y ap fè a pa bon, yo chwazi rete nan sa y ap fè a. Paske sonje byen, Jezi pa vini sèlman pou yo, li la, Jezi te vini pou mwen menm avè w tou. Yo tande tout sa yo di yo pa bon, malgre gen moun k ap jis kritike yo nan fason lachè pa yo, sa se yo. Men nou menm kretyen ki konnen sa la parole de Dieu di, ki konnen sa Bondye mande, nou grandman mande pou li te stop koze lajan sa, san konte lòt bagay ke m pa bezwen pataje avè w, ki pa bon devan zye Bondye. Pa gen manti nan sa. Men gon bagay m vle w konprann. Konbyen fanm la, konbyen legliz ke yo son fanm de Magdala osi? Yo pa Magdala sou chè legliz la non, yo Magdala jounen jodi an la. Ki parèt ak bout pantalon l, ki parèt ak bout jip li, ki parèt ak chèn li nan pye l, ki parèt ak pil bijou l, pil fo cheve l, poul, men gwosè bout kwis li l parèt konsa. Konbyen legliz kouramman se sa nou reprezante? Mwen menm men sa m ap di. Jounen jodi an, Magdala m pa konn depi kilè l tonbe nan feblès li. Se pa paske yon moun poko ekspoze ki fè l bon. Depi kè w te gentan dekonekte, menm si kò w potko montre l, ou te deja peche devan Bondye. Se la anpil nan nou pa konprann. Se sa k fè li enpòtan pou nou priye pou nou kapab gen lespri de disèneman. Paske gon jan yon moun ye, se depi anndan kè l li te gentan bay vag, men l t ap chache yon okazyon fizikman pou l parèt. Se sa k fè gen anpil moun si se pou legliz, y al legliz men yo pa kretyen. Se sa k fè li enpòtan pou nou kapab genyen lespri de disèneman. Menm ou menm tou k ap tande m nan la, ou ka yon Magdala tou. Ou ka yon Magdala tou. Paske jounen jodi a, sa l fè a la, se pa avèk moun k ap pèsekite l yo l annafè la. Jounen jodi a, se pa avèk mari l ke l annafè. Se ak Bondye menm Magdala annafè. Paske gen yon jan w parèt, ou depase nivo lòm nan, ou anfas Bondye. Paske premyèman, gen anpil moun ki te kenbe l tankou se yon kòd ki te kenbe yon bato. Kòd la kase, moun sa pral tonbe. Gen anpil madanm k ap viv de pèsekisyon ak mari yo ki te gen plan ki di bon, ban m gad kòman sa va ye. Lè yo vin gade aksyon sa, yo pral pwofite pou maryaj la kraze. Jounen jodi a, nou pa di pèsòn rete nan yon relasyon abi. Se pa sa nou di. Nou pa dakò abi nan relasyon, ke se swa vèbal oubyen fizik. Men nou mande at least krentif pou Bondye. Lè w gen krentif pou Bondye, ou pa fè lòm plezi. Paske le moman w fè lòm nan plezi, se lè w ba l sa l bezwen, sa l t ap chèche. Kisa ènmi ap chache? Ou kwè tout peng peng l ap peng peng ou an, se li menm li bezwen vin jwenn pou l fin a nanm ou. So le moman ke w ba l lege sa l bezwen an, li jwenn ou, kounya la ou leve kont Bondye. Jounen jodi a gen anpil legliz, mesye ki se pastè legliz sa yo, come on, menm si nou ta wè sè Magdala nan lari toutouni fò nou ta koupe, fò nou ta koupe l kout je. Pou ki rezon? Paske madanm nou an premyèman dezapwouve nou. Ou ka imajine w ou se yon homme de Dieu, ou di w se yon homme de Dieu, w ap mennen yon asanble, epi madanm ou reprezante yon Jezabèl sou yon chè legliz. Ki diferans ki genyen ant Magdala? Poutèt Magdala mete chèn nan nan pye? Depi se bijou w koupab. Bijou ki nan, m ka konprann gen moun ki chwazi mete mont paske yo pa bezwen al nan rale telefòn pou yo gade lè, la se yon lòt bagay. Paske gen mont lan li tou senp, men gen mont lan li menm ou wè purman se yon bijou ke l ye, braslè a tout bagay plen bijou. Men gen moun nan ki mete yon mont tou senp paske l pa vle lè l ap preche nan sal kote li al pa ka al rale telefòn, li tcheke mont li ki se byen ki pa yon pwoblèm. Ok? So, dans ce cas, lè n ap gade sa k pase la, se de bagay ke l ye. Li s on lòt rapèl pou ou menm pou veye sou nanm ou. Paske si Magdala gon epòk li te gon mikwo nan men l, li t ap chante. Jounen jodi a se sa l remèt, se pa mwen avè w li ban yon kalòt. Se Bondye menm li tire yon kou. Paske menm si mari l oubyen yon moun nan legliz la ta fè l yon bagay, li ta di, you know what? Ban m kite yon mesaj sou WhatsApp pou yo, ban m voye yon tèks sou WhatsApp yo, ban m rele yo, m korije yo, men kanta pou kò fizik mwen, kanta pou kè m, ban m kite sa pou Bondye. Oubyen tou mande Bondye pou inyore yo. Paske depi nan tan lontan te toujou gen ènemi. Poko janm gon sèvant e sèvitè Bondye ki pase la sou lòd Bondye pou yo dirije, pou yo antèt, menm si yo pa t antèt. Paske se pa tout òm de Dye, fanm de Dye k ap dirije, ki sou gran plas pou wè yo. Se pa tout. Yo toujou jwenn difikilte. Nou tande sa k te pase David. Nou tande sa k te pase Jozafa. Mesye sa yo te chaje ènemi. Sa vle di ke kounye a la, se pa moun legliz yo non li nan kont avè. Sa Bondye menm li nan kont ansanm avèk li. Se sa k fè jounen jodi a, m ap raple w, ou menm k ap lonje dwèt sou li, ki jan lavi w ye. Li menm li gen dwa gentan fè chwa de pèdi l. M pa kont li, men m ap ankouraje l pou l repanti. M ap ankouraje l pou l tounen nan plas li. M ap ankouraje l pou l ranje fwaye l ak mari l. Paske lè w tande yon fwaye deranje konsa, l pa bon. Men m pa pral kalonnen l wòch rezon, paske mwen menm tou m sou wout la m prale. M pa konn konbyen tan m rete, e m pa konn ki gwosè konba k devan m. E gen de konba k devan w pitit mwen, si se pa Bondye k fè w pase, ou p ap kapab pase. Jounen jodi a, ou menm k ap kritike kijan lavi w ye, w ap di, woy madan pastè met chenn nan pye, e chenn ki nan kou w la li menm, ki diferans ou panse w fè? Pandan w ap di, woy gad on madan pastè men l met fo cheve, e ou menm k ap met fo cheve a? E pitit ou k ap met fo cheve a? E byè sa w nan frijidè lakay ou a? Se pantalon k plake sou ou a? Kòman sa ye pou ou? Magdala k tonbe la, se yon lòt revèy pou mwen menm avè w soti nan twou fènwa kote nou ye. Lè w tande yon moun sou wout levanjil li sot tonbe, se pa yon okazyon pou pataje, pou griyen dan w, se yon moman ou menm pou avanse fe. W ap gade, li pa sèlman yon fanm, li se yon manman pitit. Ou konprann? So, imajine w byen, yon moun ki sou yon wout byen pwòp la, fè yon wout byen pwòp, epi l tonbe konsa. Se pa le moman ou menm pou w ap pataje, panse w pi bon, non. Se pou dlo ta nan zye w pou ta di, Senyè, kenbe m fè m rive. Gade sa k rive Sayil. Se sa k rive Sayil la k rive la. De moun ki kòmanse tonbe nan wout, e ou menm, kijan sa ye pou ou? M pa vle w konprann mwayen sa se yon mwayen pou w ap griyen dan, pou w ap pase, pou w ap montre, pou w ap plenn. E lavi pa w, kijan lavi w ye? Kijan lavi pa w ye? Muscadin gon vi pèsonèl a Bondye, madanm ni tou gon vi pèsonèl a Bondye, gon jou k ap rive yo gen pou y al anfas Kris, men e ou menm? Se menm jan la avèk tout bandi sa yo k ann Ayiti. Lè, gen nan yo la, ou pa janm konnen pou ki rezon y ap chache pran rak bwa pou y ale, paske gen de jan yo wè youn nan yo mouri, yo di mwen menm fò m met zam atè. Se konsa mwen menm avè w ye. Sa k rive sèvant Magdala la, si gen anpil nan nou pa ranje pye nou, kisa k ap ranje pye nou ankò? N ap tann yon lòt moun tonbe? Mwen menm, lè m ap gad sa k rive sèvant lan, m antre pi fon nan lapriyè. M ap priye pi plis. M ap adore Bondye pi plis. M ap priye pou Bondye ban m kouraj nan travay la pi plis pou m pa gen feblès. Nou gen sèvant lan ki di antouka Bondye pat janm te di swiv ok nou gen defo twòp moun legliz sa yo nou chita la swiv pastè premyèman sèvant ou pa konn sa wap di pa pale konsa prefere w chita w tande vo mye pou di yon mo ke w pa konprann ke w pa konnen paske w ka fè plis dega nòmalman se tout an fè nòmal yon òm de Dye dwe yon egzanp pou yon pèp lap mennen. Mwen menm etan ke sèvant Bondye, m sipoze yon egzanp. Paske mwen menm ki son bon egzanp, m ka ede anpil moun vin a la repantans. Se menm jan tou, si m son move egzanp, m ka koz anpil moun kite Bondye. Alò, se nan fason sa a, la parole de Dieu mande, èske w konn Bib ou? Ou pa konn Bib ou? Lè ke w pran 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, w ap gade kijan Pòl ap ankouraje lè kretyen, se yon fason pou yo ka kenbe fèm nan Bondye. Lè yo kenbe fèm nan Bondye, gen moun ki pa konn Bondye, ki kapab tande yon chan k ap fredone atravè lavi moun sa yo. Yo kapab li de pasaj biblik atravè lavi moun sa yo. Lè w gade m, se pou w wè, oui, l'Éternel est mon berger, Sòm 23. Lè w gade m, se pou w wè Bondye se li k vrè Dye daprè la parole de Dieu. So se pa kesyon ke Bondye nou swiv pastè non. Se tout an fè nòmal wi pou nou kapab fè efò. Se menm jan ansanm avèk yon manman. Lè w gen manman w k anndan kay la ansanm avèk ou, l ap ede w pou fè bon efò. Men si pastè a tonbe an feblès, li vire do l, li tonbe an feblès. Nou menm ki konn lapawòl la, n ap avanse, n ap ba l lebra. Men si Bondye chwazi di bon moun sa e la pou l rete menm jan a Moyiz, nou menm n ap kontinye avanse dan la parole de Dieu. Antre Moyiz pa t antre Kanaran tou, sa pa vle di l t al nan lanfè. Moyiz pa t al nan lanfè non plis. E sesi Kanaran se pa syèl ke l ye. Kanaran se yon andwa terès. Ok, se yon andwa terès. Wi l pa t antre men e nanm ni, nanm ni sove. Li pa t rantre men nanm ni te sove. Se sa w bezwen konnen. W ap travay pou nanm ou kapab sove. So se sa k fè nou ankouraje Magdala pou l retounen sou jenou l, pran men w. Paske sa w ap fè yo la pa konprann se moun w ap blese. W ap blese pwòp tèt pa w. E tèt pa w w ap blese. Sa w fè a la ka mennen mari w Muscadin a la repantans kounya la. Ou gen dwa wè Muscadin w ap fè tenten sa la, li konvèti, li repanti, li remèt tout lajan li te pran yo, li pa nan ranmase konbyen kòb ankò, epi w wè l mennen tèt li nan vrè liy levanjil la, epi ou menm ou toujou ret nan inyorans ou. Pa konprann postè a bout jip la se moun w ap blese, se tèt ou w ap blese ak Bondye w annafè a. Se repitasyon w w ap sal, ou p ap sal pèsòn moun. Paske kot sèvitè a kanpe a la, touswit li wè w ap fè sa w ap fè a, li menm li ka antre a la repantans on segond. On segond. Moun pa sèvi Bondye pou moun. Moun pa chache Kris pou moun. Ou chache l paske w konnen l ap bon pou ou. Dayè, se pa menm ou menm ki leve k al chache Bondye. Labib fè w konnen nan evanjil, nan levanjil de Jan, ke si se pa Bondye ki pèmèt yon moun vin jwenn Jezikri, moun nan p ap ka fè l pou kò l. So m pa konprann, lè w kanpe toutouni, mwatye ni an, kiyès w ap fè mal? Se tèt ou w ap fè mal. E m garanti w sè m, ou p ap ka santi w byen. M garanti w, ou p ap kapab viv byen. Paske ou anfas Bondye. Ou anfas Bondye. M pa care sa pèp lan te fè w. Ou pa t deja konnen la parole de Dieu di sa, mwen menm avè w n ap pèsekite? Èske mwen menm avè w pa t gentan konnen w ap jwenn pèsekisyon? Mwen salye w Ketly, Bondye beni w. Wi nou te gentan konn sa. Wi nou te gentan konnen sa. So dans ce cas m ankouraje w met rad sou ou sè m. Vann bout janm pa bay, si l te bay m t ap loreya. Vann bout kò pa bay. Non non sè m cheri. Pa gen gason serye k konn achte kò fanm nan lari ke vagabon delenkan. Se vagabon a delenkan k achte bout janm nan lari sou Facebook. Men òm serye a li menm li pa chache sa. Pa fè sa. M pa konnen kisa w t ap pase, men sa w fè a la se pa sa k solisyon. Kwè m si w vle. M pa konn kisa w t ap antreprann, se sa k fè m pa antre nan vi prive w. Men sa w fè a la ma soeur chérie, se yon tan pèdi. Non, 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 non. Bon, prefere w te mouri tan w fè tenten sa la. Come on. Ou pa kanpe anfas lòm, ou kanpe anfas Bondye. Ou konn konbyen moun la ou pral fè pale Bondye mal? Ou konn konbyen moun w ap fè abandone legliz? Ou konn konbyen moun ou pral fè vire do bay kite Bondye? Come on sister, ki grimas w ap fè la? Ou konn konbyen moun ou pral fè jete bib yo? Ou konn konbyen moun kounya se fil zarenyen k pral trase sou bib yo pou sa w fè la? Ou pa konn pri yon nanm ma sè. Bon prefere w pat janm te met pye yon jou sou chèz sa ni pou yo te rele w madan Muscadin. Humm sa w fè la pa konprann se moun ou fè l, se a Bondye w annafè. Poutèt moun ou te ye a, ou ka koz anpil moun pèdi syèl yo, ou ka koz anpil moun pèdi le salut, paske gen anpil ti bebe espirityèl deyò a, se je yo gale sou ma, yo yo met bib yo atè, yo met chan desperans yo atè, yo pa menm achte chan desperans menm, y ap gad madan pas, y ap gad pas. So sa w fè a la, ou konnen Bondye ap kontan avè w? At least pou Bondye, ou te gen dwa repanse, at least. Se pa di m pa di pa gen pèsekisyon. Se pa di m pa di genyen l, genyen l. Nou pa ka inyore l, genyen l vre. Nou pa ka bay manti, genyen l vre. Genyen pèsekisyon an vre. Genyen difikilte yo vre. Men sè m cheri, se pa fason sa pou rezoud pwoblèm nan manman. Se pa vann bout janm ou k pral rezoud pwoblèm nan. Se pa monte sou sosyal medya avèk bout janm ou. Depi bout janm ou pran lari ou pa dous ankò. M sorry my sister. E m pa gen oken ekskiz pou m ba ou. Depi se fanm k ap vann bout janm ou pa dous ankò. Gato a desikre. Ayayay sèvant, sa k ap pase w la a? Sa k ap pase w konsa sè m cheri? Depi w nan vann bout janm ou pa dous ankò. Non, menm yon poupe. Bon, kounya lè w al nan shop jwèt. Ey, ti pitit m okipe la wi. Lè w ale nan shop kote yo vann jwèt yo, ou wè gen de seri de jwèt yo tèlman koute chè se nan vitrin yo mete yo. Machè pran men w. Pran men w sè m cheri. Pran men w. Pran men w. Non, depi w nan poste bout janm ou pa dous ankò, ou pa gen valè ankò. Bon ou wè kounya la se pa nan gou, e pa ti goumen ki gen pou moun achte yon kay. Tèlman gen pwosès, wa pase devan kay la wa gade l. Men achte l la son lòt paire de manche. Men poukisa mwen menm avè w kòm fanm nenpòt moun ka genyen nou? Non! Sa se twòp piyay sa cheri. Non pa fè sa. Ou prefere met bib la atè, ou prefere met levanjil la atè pou bay bout janm ou? Come on my sister. So w panse l bèl lè sanzave ap pale lèd de ou konsa? Ou panse sa bèl? Ou panse sa joli? Ki moun w ap blese? Tèt ou oubyen mwen menm? Ou pa ka blese m. Li fè m mal pou m wè ou menm kòm yon nanm ki ka pèdi nan ridikil, nan ridiculousness ou. Men gen anpil moun ki apèn ap rantre nan chalòm. Gen anpil moun ki te kwè nan chalòm. Ou pral fè yo kite. Ou pral fè yo di pa gen Bondye vre. Ou pral fè yo al jwenn mason yo. Ou pral fè yo al jwenn ougan yo. Because you ridiculous, man. Come on.